nèg mwen. Ok? M poste nèg mwen. M poste nèg mwen. Sa k genyen? Ki pwoblèm ki genyen? Ki pwoblèm ou gen a sa? Ki pwoblèm ou gen a sa? E pa pwoblèm timoun nan genyen. E pa pwoblèm. Ou konn ki pwoblèm ou genyen? Ou konn ki pwoblèm ou genyen? Èske ou konn ki pwoblèm ou genyen? Fèmen djòl ou ban m pale. Ou konn ki pwoblèm ou genyen? Ou fèmen bèk ou. Ou pale twòp. Ou konn ki pwoblèm ou genyen? Se paske lè w te avèk nèg la, li pa t janm afiche w. Ok? E lè l vin avè m, lè l vin avè m, lè l vin avè m, mwen afiche, gade m afiche l epi w la. Ou la, ou la, m kite l, m kite l, ou still avè l, ou nan afiche. E pou nèg la E pou nèg la. E pa pou ti pitit. Just pa mande, pa mande. Paske y ap kòmanse pale. Bon, yo pral pale, epi lè sa m di pa, wè kounya, ou wè pale kounya, men pale kounya. E paske n ap mete pale, pa vle pale, men y ap pale kounya. E de nèg wi k ap goumen la. N ap goumen de nèg. Pou ki nèg? M marye, m marye. Non, goumen sa.